Wi, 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 se konfime, se konfime ke Liliane Pierre Paul ale kite nou. Kijan nou ye guys, nou anfòm? Ya, Liliane Pierre Paul ale kite nou. M sot konfime avèk yon jounalis radyo Kiskeya. Li di mwen Liliane Pierre Paul kite nou. Non. Wi. Wi, Liliane Pierre Paul kite nou. Li genlè li pa reziste a yon kriz kadyak. Gon moun ki te rele m ki ban m enfòmasyon an, men m sot konfime l avèk yon jounalis nan radyo Kiskeya. N ap obsève yon kout poz, n ap tounen. Sa k pase la, nou pa t atann nou. Liliane se yon moun tout moun konnen, jenerasyon 80 yo konnen l, fòs li, kouraj li, detèminasyon li fè sa l ap fè a, ke l fè l avèk pasyon dayè. Se yon moun ki toujou ap vize laveni. Se yon moun ki toujou ap reve yon Ayiti. M debousole, m pa ka kanpe, m tranble lè m sonje paske m pa t vle kwè, paravan m pa t wè yon nòt ki te kapab konfime move nouvèl sa a e se sa ki rive. N ap viv nan yon peyi kote tèlman moun yo nan anpil tristès, moun yo strese, nenpòt bagay rive, nenpòt ki lè. Men m kwè Liliane pwale, men Tiawòl avèk tout pitit Liliane yo, fanmi Pierre Paul la, e mwen kwè ke se t on fyète pou yo, sa Liliane te reprezante, sa l te senbolize andedan sosyete a. Liliane bay tout vi l, li konsakre tout egzistans li pou Ayiti. Jodi a, li ale, men mwen kwè pèp ayisyen an ap trè rekonesan atravè tout sa ke Liliane te fè pou peyi sa a. Pandan ke w ap konkli pou nou, Marie Yolène Gilles, ki mesaj ou genyen pou jenn fanm ki angaje yo nan konba pou demokrasi nan peyi an pa rapò a dènyè rankont ke w te genyen avèk Liliane? M ap di w, Liliane se yon ikon, se yon modèl de rezistans, se yon fòs. E tout moun ki fèt nan lèzane 60, 70, 80, ou pa ka pa konn vwa sa a, e avèk tout lòt ki te la e ansanm avè l. M ap mande jenès peyi a, jenès k ap monte kounye la a, gen de modèl pou yo swiv. Se pa kite yo nan dechawa, men gen de modèl degzistans ki montre de moun ki renmen peyi yo, ki vle peyi yo chanje. Pou yo ta kapab ranmase fòs yo, ranmase kouraj, ranmase pèsonalite yo, diyite yo, pou wè si yo te kapab yon modèl tou pou peyi a. Paske Ayiti bezwen de modèl, li bezwen dèzòm e de fanm ki fò, ki pou kapab gide jenès k ap vini an. Liliane ale, m ap salye tout fanmi Pierre Paul la, Carole, Stéphane, e Tiaol, e n ap salye manman Liliane tou ki fèk sot fete 95 ane, men se li menm ki pral mennen Liliane ale. Haïti Débat. Se nou menm ki pou di w mèsi. Bon kouraj. Difisil. Se trè difisil, donk lè yon zanmi rele m, li anonse m nouvèl la, m di fòk mwen al verifye otantisite nouvèl la, piske yon nouvèl konsa, si l pa verifye, l ka fè anpil dega, epi mwen rele yon jounalis radyo Kiskeya e li konfime avè m ke Liliane Pierre Paul li kite nou. E se trist, antouka, e Scoop ap prezante kondoleyans li a tout fanmi Pierre Paul la, Stéphane ki se frè l ke nou konnen.